Alò, ou menm antanke fanm, majistra Nice Simon e montre foto kote ke li di Yves Léonard bat li, li gen blesi sou li, li gen mak sou kò l. Ou menm antanke fanm, ou ta viktim konsa, e kòman ou t ap wè sa, swivan sa majistra te fè konnen? Ok, laprès ban m pale w. Ou t ap pran de Valdo de Ginou. Pa gen Ginou ankò. Valdo tiye Ginou, men Léonard gen pitit avè l, li pa tiye l, gen yo ka tape l, men li pa t bat li. Èske w konprann e bagay madanm a mouche l te ye? Paske l ap viv nan kay avè l, Léonard pa tiye l laprès. Fò n wè sa. Ou pa konn kale madanm ou? Fò fanm nan, depi fanm nan fè dezòd, fò mari l ka fon ti kale l. Men fò, wi fò w jije. Ou pa ka fè vyolans sou mari w tou. Nou menm laprès. Donk jan w pale a, ou dakò pou gason e kale fi pafwa? Ya, fò yo kale fanm. Poukisa menm? Paske fò fanm yo mache dwat. Paske lè m antre nan legliz avè w m te di w m renmen w, jounen jodi a m pa ka vyole konfyans nèg la. Pa t gen renmen. Ann pa t renmen Leona, pa t gen kè nan renmen avèk Leona Ann. Ann te renmen enterè Leona, li pa t renmen l. Men, èske w te nan kay la ansanm avèk yo pou w konnen ke li pa t renmen Leona? Lè fini tou, èske gen yon lwa? De karyè k ap batay, mwen rekonèt Nice, mwen rekonèt Ann. Ou wè fim li te fè a, l te reyalite vre. Laprès. Ok. E ki lwa ki di pou gason kale fi? Ou menm ou di ou gen òganizasyon dwa fanm, pa vre? Ki lwa ki di pou gason kale fi? M marye avè w, tande, ban m di w, m marye avè w, fò fanm nan pa fè jenès, fò fanm nan pa fè bouzen. Sa w ap okipe m, w ap redi nan lari a. Fò m ret avè w senpleman wi. Mayi a vini m ap manje l avè w. Ou konn fin bay fanm nan Prado, Mercedes, e fanm nan al kouche a patwon an. Fò fanm yo redrese pye yo nan sosyete a. Nou kondane l. Li gen dwa pou l kale Ann. Nou pa di l gen dwa pou l kale, li pa kale Ann jiska nos jours. Ou ap pale de enfidelite, se yon bagay konsa. Gen prèv ou di l pa kale l? Gen prèv ou di l pa kale l? Li pa kale l. E mak sa ke ki ap. Enben laprès ou pral wè mak yo kote yo te soti. Anpi ou pral wè jistis la. L ap nan men Leona. Mak selon ou menm? Non, ou pral wè l. Laprès, men kamera la, nou pral moutre w tout. Jodi an, tout manti pa fon. Mak ki la yo la, se pa Se pa mesye Leona. Ou pral wè l, nou pral pase yo pou ou la, imaj yo. Non, m pa ka di w li fò w wè reyalite a tou. Menm si nou wè reyalite a, men fò w ka di gen moun k ap gade w la sou Tele Karayib. Se tout sa w di angaje w la. Gen moun yo ap gade m sou Tele Karayib, gon bagay ou vin verifye laprès. Fò w swiv sa k pral fèt la tou laprès. Mwen di w li, fò n jije fanm k ap jije mari yo, k ap twonpe mari yo. Ou wè minis kondisyon feminin nan k la, yo toujou ap pale de fanm. Ann pran reyalite a, ann pran l. Men poukisa lòske yon fanm twonpe mari l, fòk mari l bat li? Si m twonpe mari m, mari m kenbe m aprè fò mari m kale m wi paske mari m te marye avè l. M pa t dwe twonpe mari m. Mari m gen 10 goud lan li ap ban mwen l, m pa dwe twonpe mari m.